Mwen pote yon bon nouvèl pou nou. Prensipalman nouvèl sa a se pou konpatriyòt ayisyen yo ki te antre nan moman pandemi an, nan moman kowonaviris lan, ke n ap di w gen yon bon nouvèl ki vini pou ou, kote ke Ministè Lajistis li libere pou tout moun ki te antre nan moman kowonaviris lan, pou nou genyen dokiman legal, pou nou kapab fè pwotokòl nou. Donk, e n ap di ou menm ki nan vil Chapeco, nou konnen gen anpil konpatriyòt ayisyen ki te rive vin chèche nou nan biwo a, ki t ap pale de kesyon pwotokòl, kote ki yo pa t ka jwenn pwotokòl, tout kote y ale, yo pa t asepte yo. Donk, e n ap di w gen yon bon nouvèl ki vini pou ou, kote ke jodi a, ebyen, tout moun sa yo ki te antre nan moman maladi a, ebyen, ou genyen dwa a dokiman. Ebyen, n ap di w, ou menm ki nan vil Chapeco, ou kapab chèche nou nan biwo a, nan adrès sa a ou wè la a, ebyen, ou kapab chache adrès lan, epi vini nan biwo a, n ap fè w jwenn pwotokòl. Donk, lè w ap vini, kisa w ap gen bezwen? W ap genyen pou vini avèk paspò pou nou, dakò? Vini avèk paspò w, si w te fè CPF ou deja, vini avèk CPF ou, vini avèk yon papye adrès, dakò? Ebyen, se konsa n ap òganize tout bagay pou ou, pou w kapab arive genyen pwotokòl. Oke? Men, n ap di w, ou p ap ka depoze pou rezidans kounye a. Alò, nou pa konnen pou lòt vil, n ap pale pou vil Chapeco. Donk, depi w te antre san so sou paspò w lan, se sèlman pwotokòl lan n ap ka fè pou ou. Ou konnen avèk pwotokòl lan, ou ka travay, oke, gen anpil bagay ou kapab fè. Ebyen, premyeman, w ap bezwen genyen pwotokòl la. Donk, se sèl pwotokòl la n ap ka fè pou ou. Dakò? Bon, se yon bon nouvèl. Ou konprann, gen anpil moun nou konnen ki t ap soufri, anpil Ayisyen ki antre an kontak ansanm avèk nou, e nan lòt vil tou, ki te di nou, e kòm sitiyasyon an te di pou yo, yo te toujou ap rele nou, di kisa nou kapab fè pou yo. Donk, menm ke ou te kenpòt kote ou te ye nan Brezil la, depi ou te antre nan Brezil, nan moman maladi a, ou pa t genyen pwotokòl oubyen ou pa t genyen so sou paspò ou, ebyen, n ap ka fè ou jwenn pwotokòl la trankil trankilman. Se sèlman antre an kontak ansanm avèk nou, avèk nimewo ke w ap gade yo la. Donk, n ap tann ou, ou kapab antre an kontak ansanm avèk nou. Pa bliye, koulye a nou disponib kote ke biwo a li ouvri de 8 è pou 5 è aprè midi. Donk, n ap di w, vini nan biwo a, ou menm ki pa pre Chapeco, ebyen antre an kontak ansanm avèk nou, epi n ap gade pou nou wè kòman nou kapab ede w. N ap vini avèk lòt videyo pou ou. Ke Bondye beni nou.